bonjou, bonswa. Sa pral depann de ki lè ke ou pral gen opòtinite gade videyo sa a. Men avan tou, nou pote yon bèl videyo. Videyo ke nou pote pou ou jodi a, se yon videyo ki pale sou sa ki rele le salut. Kisa sali a ye? Ok? Depi chak jou nou al legliz, nou toujou tande y ap pale de le salut. E kisa sali a ye? Nou pral di w kisa sali a ye, epi nou pral di w ke e kòman ou kapab resevwa sali a. Kisa sali a ye, e kòman ke ou pral kapab resevwa sali a. Men avan tou, avan ke nou antre pi lwen nan videyo a, n ap mande w, pa bliye abòne, pataje e like videyo sa, ke ou p ap regrèt. Poutèt rezon sa, a chak fwa ke nou lage yon videyo, w ap gen opòtinite pou kapab wè l, paske se yon chèn, se yon paj ke nou genyen pou nou preche e anonse levanjil. E pou nou retire oubyen mete les points là où il faut. Byen, n ap pale jodi a kisa sali a ye. Nou di sali a se yon nosyon. Nou di sali a se yon nosyon espirityèl, ok, se yon nosyon espirityèl ki siyifi liberasyon e delivrans. M ap repran, m di sali a se yon nosyon espirityèl ki siyifi liberasyon e delivrans. Liberasyon e delivrans, sa vle di ke yon moun ki posede le salut, se yon moun, 1, ki delivre. Ok, 1, se yon moun ki delivre anba pwisans. Ok, se yon moun ki delivre anba jistis. Ok, se yon moun ki delivre anba pouvwa jistis Bondye. Yon moun ki eritye le salut, se yon moun ki delivre anba pwisans oubyen jistis de Dye. E yon moun ki eritye le salut tou, dezyèmman, se yon moun ki delivre anba pwisans esklavaj peche. Se yon moun ki pa eritye de peche ankò. Ok? Yon moun ki eritye le salut, se yon moun ki libere. Ok? Se yon moun ki delivre anba pwisans esklavaj peche, e se yon moun tou ki delivre anba, se yon moun tou ki delivre anba pwisans jistis Bondye. Se sa le salut. Piske nou vin konprann kisa sali a ye, nou pral esplike w tou, lè w fin konn kisa sali a ye, e pou w konn kòman ke w kapab resevwa sali a. Pou w resevwa sali a, se tout yon echèl. Ok? Se tout yon echèl pou w resevwa sali a. Paske resevwa sali a se youn, men rete kenbe sali a, se de. Se rezon pou lakèl nou di, pou w resevwa sali a, la première chose à faire, c'est de recevoir. Ok? Pou eritye le salut, la première chose à faire, c'est de recevoir Jésus étant que votre sauveur et maître. Ok? C'est de recevoir Jésus étant que votre sauveur et maître. Pou eritye sali a. Sa vle di, se sa k fè la parole de Dieu di nan Jean chapitre premye le vèsè 10 a 11. E Jean premye vèsè 10 a 12 e Ak chapitre 4 le vèsè 12. Nan Ak chapitre 4 vèsè 12, li di ke pa gen le salut dans aucun lot nom. Sa vle di pou pouvwa eritye oubyen aksede oubyen avoir l'opportunité de posséder le salut, il faut premièrement accepter Jésus étant que sauveur et maître. Selon Ak chapitre 4 vèsè 12 e Jean premye vèsè 10 a 12. Answit, avèk Jezi etanke Sovè e Mèt, pou lè w di ou resevwa, aksepte Jezi etanke Sovè e Mèt, kisa sa vle di? Aksepte Jezi etanke Sovè e Mèt, se chanje de direksyon. Chanje de direksyon. Sa vle di ke se kite, ok, se kite direksyon ke w te ye a, ok, se kite kote w ta prale a ki se nan wout pèdisyon an, nan wout lanfè a, nan wout jeyèn nan, se kite wout sa e chanje de direksyon, vin fè kisa, chanje de direksyon epi vin swiv Jezi. Ok, on appelle ça la conversion. E aprè avwa chanje de direksyon, lè w fin di ke mwen t ap viv yon fason ki pa t bon, mwen aksepte Jezi etanke Sovè e Mèt mwen, sa vle di w chanje de direksyon. Aprè avwa chanje de direksyon, il nous faudra une vie de repentance. Aprè w fin chanje de direksyon ki se konvèsyon, fòk ou mennen yon vi de repantans. Mennen yon vi de repantans se kisa? Mennen yon vi de repantans, se se mèt apa. Ok? Ok, mennen yon vi de repantans, se se mi apa. Sa vle di kisa? Se mete w nan yon mete w yon kote apa. Apa pou kiyès? Pou swiv Bondye. E kisa mete yon mete w apa? Se kisa mete apa a vle di? Se mete w apa, se mete w apa pou viv pou Bondye. Mete w apa pou viv pou Bondye, se kisa? Pou lè w mete w apa pou viv pou Bondye, se kisa? Se lè w ap viv pou Bondye, se lè w viv selon la parole de Dieu. Lapè avè w, se viv selon la parole de Dieu. Se la rezon pou lakèl m te santi li enpòtan. E viv pou Bondye, se viv selon la parole de Dieu. Se gen kòm bousòl la parole de Dieu. Se gen kòm bousòl la parole de Dieu. Tout kote, tout sa w ap antreprann, se la parole de Dieu ki privileje sou lavi w. Selon Lik, chapitre 9, le vèsè 23, Jezi fè deklarasyon sa. Ok? Li di, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce de lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Sa vle di, an reyalite, e lè w mete w apa, viv pou Bondye, se bliye tèt ou. Se inyore tèt ou. Se abandone tèt ou. Sa vle di, si la parole de Dieu di, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce de lui-même, qu'il se charge de sa croix, qu'il me suive, sa vle di an reyalite, ok, sa vle di an reyalite, mes frères et sœurs, li pa pale w pou madanm, li pa bezwen pale w pou pitit, li pa bezwen pale w pou mari, li pa bezwen pale w pou travay. Se mete tout bagay apa, viv pou Bondye. E lè w viv pou Bondye, ou bliye tèt ou. Ok, ou bliye tèt ou. Sa vle di, se tout echèl sa yo. Aprè ke ou fin bliye tèt ou, epi ou chwazi viv pou Bondye, w ap obsève, an obsève, an obsèvan la parole de Dieu. E fè yo. Fè de pawòl Bondye kòm yon bousòl. Fè de pawòl Bondye kòm yon mach a swiv. Menm jan sèvitè a pral deklare dan le Sòm 119 vèsè 105, li pral di, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Piske pawòl la se yon lanp, ok, piske sèvitè a pral deklare, li di pawòl la se tankou yon lanp e yon limyè sou santye lavi m, eben se de mèm. Lè w ap mennen yon vi de repantans, lè w ap mennen yon vi ki pou Bondye, nan tout sa w ap fè, ou gen lapawòl kòm gid. Nan tout sa w ap fè, ou gen lapawòl kòm baton de gid, oubyen kòm baton de defans. Se sa k fè, trè souvan ke nou toujou legliz, nou toujou tande y ap pale de le sali. E nou menm al pi lwen, dan liv de Matye, chapitre 16, le vèsè 26, li pral deklare pawòl sa. Li pral di, Que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il arrive à perdre son âme? Et perdre son âme, c'est perdre le salut. Amen. Pèdi nanm ou se pèdi sali a. Ebyen, rezon an, malgre ou konnen, malgre nou konnen ke la parole de Dieu ki di an reyalite, nou pa fè anyen vre pou nou sove. Men pwiske tout sa k te dwe fèt yo, ok, tout mètrisi yo, tout imilyasyon yo, tout desepsyon, pwoblèm yo ki te dwe fèt yo, ki nou te dwe pran yo, Jezi sipòte yo e l pran tout a lakwa. Piske Jezi sipòte yo e l pran tout a lakwa, kounye a kisa k rete? Li rete avèk nou menm. Pou n konn kisa sali a ye, nou, m ap repran, nou di sali a, se yon nosyon espirityèl. Ok? Nou di sali a se yon nosyon espirityèl ki sinifi oubyen ki vle di delivrans e liberasyon. Nou di yon kwayan ki posede le sali, li delivre anba chatiman jistis Bondye. Yon kwayan ki posede le sali, se yon moun ki delivre totalman anba chatiman jistis Bondye. Yon kwayan ki posede le sali. E answit, nou di, yon kwayan, dezyèmman, nou di yon kwayan ki posede le sali ankò, se yon moun ki libere anba pouvwa esklavaj peche. Sa vle di, lè w eritye le sali, ou se yon moun ki delivre anba pouvwa jistis Bondye, ou libere, e ou libere tou anba pouvwa esklavajis peche. Ok, se sa le sali. E nou te di ke pou ou eritye le sali, ou gen pou aksepte Jezi etanke sovè e mèt, e viv, sa vle di la konvèsyon. An dotr tèm, la konvèsyon. E apre kwa, ou dwe mennen yon vi de repantans. Mennen yon vi de repantans, se mete w apa. Mete w apa pou kiyès? Pou viv pou Bondye. Viv pou Bondye, se avwa la Bib etanke bousòl. Se obsève e pratike la pawòl de Dye. Mwen panse ke se la nou kanpe pou ti bout videyo sa jodi a. Mèsi avèk ou menm ki te ap tande. E si w gen kesyon, pa ezite poze yo. Pa ezite poze yo anba videyo a. M ap trè kontan, m ap trè ere pou m reponn kesyon yo. E m konnen ke nou pral eseye pataje videyo sa nan plizyè gwoup pou fè plizyè lòt moun tande. Se te avè w, zanmi w, frè w, evanjelis Loubèch Letay, evanjelis Sak la. Lapè Bondye avè w.